Ki bagay sa? On bagay m fè a nou de wi. A nou de n fè bagay la wi, bagay la bon mwen l bon pou ou. Non. Sa pase? M poko gen kòb. M poko gen kòb. Ah. Gen menm, yo t ap ba w bil la. Ah monchè, ou fè m pran tan monchè. Bon, m ap veye m bay moun menn. M pa ta pran respè a non papa. Ou gon ledi k t ap ba w bil la menn. Wi menn. Ti ledi m kwaze avan yè la menn. On bagay m fè avè li a nou de. Bagay la bon pou mwen. Li gentan ap mande m kòb. E bòs ou ye. Oh, sa frè. Pa gen ti bagay nan men w konnen. Jere mari w. Kaka. Gen menm. Nan ki wè pral la? Blende wi. Pandan. Non, ou sou moun anpil. Pa manyen m tande papa. Wè mayo sa baz. Pou 25 goud ameriken m te achte li menn. Pa manyen m tande frè. M frajil jodi an. Ameriken ankò wi. Yo ann kite pale kaka sa baz. An palan de sa menn. Kay Big John nan m sot la menn. M pa wè misye non menn. Misye pa janm chita lakay nou menn. Se tankou nèg ki nan mawon menn. Epi ou konn sa pi fòkè a menn. M pran moto m nan, m pull up lakay misye a menn. Moto m nan pran yon pàn dèyè a menn. Ou kwè w konnen chenn moto a plat wi papa. Kèt menn. Ou pat pase lakay la menn. M ta ba w yon chant ou met ladann mwen wè. A gen m nan kay la wi non. Oh, sa gen la frè. Kounya n ap pale de ou la menn. M sot tcheke w lakay ou a la menn non menn. Wè jan m nan la m trè prese la. M pa menm vin rete la frè. Sa w gen la menn? On nouvèl m vin ba nou menn. Bon ok. Ou gen moun mouri menn? Ah m vin fè n konnen men manman ap met pwazon lakay la pou chen. Manman ap met pwazon pou chen pou ap vin di sa. Manman pa vwazinay mwen, m pa gen chen lakay mwen. Sa m fè pou sa? Ki demele m nan bagay konsa? A fèk gade manman w. Met pwazon pou chen. Manman w vide pwazon monchè. Monchè, a fèk gade nou nan bagay konsa. Wi. Ah m vin ba n nouvèl la, n ap pale kaka, n ap ranse. M vin di nou manman ap met pwazon pou chen. Ret lakay nou.